Jodi a li plis ke enpòtan pou ke mwen menm, Fanio Innocent, reprezantan Fòs Latibonit Reveye pou Ayiti, bay pwendvi li sou, alò, ankouraje e felisite yon seri de pèsonaj, sitwayen ki ap fè de bon travay anndan peyi sa. Nou gen, pa egzanp, Sinal Bertrand, ki se minis sante piblik, nou wè ki ap fè yon travay. E se yo, se moun sa yo ki bay jodi an gouvèneman sa a sans. Se li ki bay gouvèneman sa a plis fòs. E si w ap gade travay Sinal Bertrand ap fè pa rapò avèk ansanm de travay ki te gen pou fèt anndan sante piblik depi byen lontan ki pa t janm konn fèt, e jodi an nou te kapab di Sinal Bertrand merite yon gwo aplodisman nan sosyete a pa rapò avèk travay ke l ap fè. Se pa yon minis ki rete chita sèlman nan biwo li nan kapital la, men ki an mouvman, ki deplase, ki ale wè popilasyon yo nan zòn defavorize yo, tankou pa egzanp Site Solèy, Jalouzi, Kenskòf, genyen de sant ke nou menm ke nou pa t konnen si t ap ouvè jodi an la ki arive ouvè nan plizyè komin nan kapital la e anndan peyi an tou. E minis lan, li sòti toupatou nan 10 depatman ale verifye pwoblèm sanitè ki genyen nan depatman yo. Donk, nou di yon minis konsa, li merite felisite. Nou pa di pou nou onore l tout kote paske se imen li ye e n konnen Ayisyen pa fin twò, ann di pa twò renmen felisite moun k ap fè bon travay. E nou di moun sa yo, yo merite ankouraje. Nou gen Vikerson Garnier ki se ansyen depite, agwonòm de fòmasyon e ki se yon jèn gason ki gen anpil foug nan travay ke l ap fè e ki onèt tou. Jodi an si nou parèt nan OFATMA, nou wè gon travay serye ki ap fèt. Nou wè Vikerson Garnier mete OFATMA o sèvis. Lontan, asire yo te konn ap plenyen de asirans ke de lopital ke yo rive, yo pa vle resevwa yo. Men si n ap gade jodi an la, se de bagay diferan. Garnier remete OFATMA sou yon ray kote ke gen gwo travay ki ap fèt ladan l. E depi lè, depi gen moun la, gen moun ki anndan OFATMA ki gen 5 an, 6 an, 8 an ki pa janm dòmi. Tout tan, Garnier di, moun sa yo pa ka fè tout tan anndan OFATMA pou ke yo pa asire. E l nome tout moun sa yo, e l ap kontinye nome tou. E jodi an la, gen de moun ki pa t espere ke yo t ap travay OFATMA jodi a ki anndan OFATMA k ap bay sèvis e k ap kontribye pou OFATMA kapab avanse. E ansanm de direktè ki pase deja yo fè anpil deriv anndan OFATMA. E Garnier pran dispozisyon pou ke li peye yon seri de dèt ke direktè ki pase deja yo te fè. Donk, nou di moun sa yo, yo merite aplodisman, yo merite felisite nan gouvènman sa, kote ke y ap bay gouvènman sa sans. E moun sa yo, nou di ke nou menm, nou regrèt ke moun sa yo se pa nan, ann di, se pa yon gouvènman ki te lejitim.